Oh shit! Sa pa moun sa m wè laba la menn? Sa moun sa ap fè laba? Gad on bagay mesye, m ap rele nan telefòn li pa ka pran depi l ak nèg. Se pa yon pwoblèm, m ap rive sou li. Yo, sa m wè la menn? Fanm sa e fanm ou li ye menn? M pa konprann ou menn. Bon, sa w gen la? Sa w gen? Sa w gen? Bonjou, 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 bonjou. Mwen pa renmen w ankò. Pa menm. M pa konprann. Sa fanm sa ye pou ou menn? Chè, sa misye ye pou ou? Sa misye ye pou ou? Konn misye? Chè, èske w konn misye? Yo, wè si w pa vle mouri. Poze w, poze w. Mwen kite w. Mwen pa avè w ankò. Poze w menn. Wè telefòn nan men w lan? Ok, yo, konn sa k gen. Sa Pa vle tiye moun baz, ok, sa e madanm pam ki la. Yo, yo, yo. A misye gen, a misye pa menm ret la wi frè. Yo, ou konn sa k genyen? Poze kò w. Yo, wè si w pa vle mouri men w ap kite fanm sa menm. Ou wè sa. Kote m ye avèk Scott Jay, granmoun nan la ou menm pitit. Pou nou espedisyon pèsekisyon. Ah granmoun sa plis ke sa. Banm di w, ou poko konn anyen menm pitit. Gon zen la k pi bèl. E te kwè m ale nan restoran avèk misye, avèk Scott Jay. Wi. Devine ki moun ki vin parèt sou mwen. Granmoun nan. Tou mache kwochi. Granmoun nan parèt ou menm pitit. Oh! Se pa Lopez? Gade koze. Cheri, li pa granmoun nan? Rete. Ala koze. Atann, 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 atann. M pran pòz m pa sezi men m sezi wi. M pa ka konprann. Genlè gon yon moun k ap plede montre granmoun nan ki kote m ye. Tout kote m ye. Sa vle di li gen yon detektif? Wi, tout kote m ye avèk Scott Jay granmoun nan parèt. Enben, sa w ap fè menm? Sa w vle fè? Ah, mwen m pa wè lòt moun devan m non ke ti gason, ti jèn ti gason an, ti Scott Jay mwen. Men tounen ak granmoun nan, granmoun. Ah, m ap tounen ak granmoun nan, non, non. Reziye w. Non. Scott Jay m renmen. Enben, e pèsekisyon an, sa w ap fè avè l menm? Oh, m reziye m. Aprè sa, sa k ap fèt, manman? M pa konnen, nou la madanm. Menm aktivite yo. Mwen m la, mwen m ap pran bon plezi fè bèl lanmou a ti gason. Bagay granmoun nan pa t konn fè, e li m ap fè la kounya. Wi, bagay granmoun nan pa fè, men granmoun nan, lòt jou, ou konnen pandan m ap pase laba, m t wè granmoun nan, m wè l ap pale avèk yon mesye ki aple Maxo. Li l ap touye Scotjay ou Scotjay kanmenm, m pa konnen non. Li pa ka, m pa kwè nan ti presyon sa yo, m pa kwè nan maji. Non, e pa sa, men je te jure m tande sa l di a. Èske w konprann? Wi, m tande lè l ap pale a, men e konnen granmoun nan ka pale. Yo, poze, poze, poze. Nou ekri sou fanm nan menn. Kote w konn manzè menn? Non m ekri sou li kote m konnen l. Yo, e pa konsa w de moun ap pale, manman e fouye kò. Pa di m bagay konsa menn. Kote w konn manzè menn? Si w vle pran l, tou achte sèkèy ou. M pa ba w manti menn. W ap pran baz la. Men ou ka achte l wi baz. M ka achte l, men aprè baz. Ou wè fanm sa? Madanm. Si m gen pou m di, mwen te di w mwen te avè w, lè m jwenn yon moun m ap kite w, m jwenn li se bon, m pa bezwen w ankò. Ban m ti yon bagay, ban m ti yon bagay. M pa bezwen w ankò. Non, m pa bezwen w ankò. Yo baz. Yo, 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 wè m pa vle fè dega avè w. Ou wè m antre lakay ou tande men. Yo, si w ale ap fè bagay men. Non, non. Non, lâche moi. Sa w vle, sa w vle fè? M kite w. Ou kite m? M pa bezwen w ankò. E ou k te ret avè m oubyen mwen ki te ret avè w? M kite w. Ou kite m? Wi. Ebyen bon, n ap wè. Ebyen ok. Ebyen, m ap kwaze avè w frè. Yo baz. Pa enkyete non. M ap kwaze avè w. Mesye wi, gade seri de bredjenn. Èske se pa fo, fo, fo rasta yo ye? Se pa fo rasta yo ye? Pito m avanse sou yo pou m wè si e pa fo rasta. Mesye kòman nou ye la mesye? Oh Mesye m pa wè bagay m di nou sa li, fò nou reponn mwen. On fason pou ye pè a, sa w ap fè konsa? Sa pa yon pwoblèm, m gen dwa pale avè nou, se yon èt vivan m ye menm jan avè nou. Sa w gen pou di nou pè a? A, monchè, ou konnen, m pa fin fye de jan de rasta sa yo. Kòm nou la, m ka pale avè nou. Èske si m ba nou yon djòb, nou ka fè l? Ki djòb li ye la menm? Yon djòb! Èske nou prè pou n resevwa djòb la? Sa w di nou la? Mal pale. W ap mal pale la. M ka peye! M ka peye! Non, bese vokal ou. Kalme w, kalme w. M ka peye! Sa w ka peye a? Lajan, lajan, lajan. Nou ka fè djòb la, m ka ba nou lajan. Nou deja fo rasta deja, kounye a m ap pale avè nou. Non, ou kòmanse mal pale la. Ban m kanpe mizik la. M pa tout, jan nou wè m nan, e pa konsa m ye. E granmoun nan, m kòmanse aje. Bon, lepè, sa w gen pou di? Wi, on djòb m genyen, m ap peye pou nou fè on, egzekite on nonm pou mwen. Ki, a bon? Konbyen lajan w ap bay pè a? Pale cho, pale cho. Konbyen ou menm ou vle? Mwen m vle? Wi. Bay 10 000 dola. Sa son ti lajan li ye pou mwen. Men deja, deja, nou pa gen tan pèdi, lepè a. Ou konnen m kòmanse aje. Talè w ap gen laj tou, bon ki pou. Renmen w nan sante, ou nan maladi. Renmen w nan lanfè, ou nan paradi. Renmen w pou lanwi, renmen w pou lavi. Renmen w menm lanmò pa ka retire w nan vi. Ou pa janm vle montre pitit la menm. Kote? Fò m fè w rekonèt li. Men fò w montre m ti gason an kanmenm. Ou pa janm montre m ti gason an ditou ditou. Ah, ou konnen. Men rele l, petèt nou te ka tou jwenn li, omwen. Li te ka vin la. M byen anvi wè l. Men rele l la. Men aple l. M ap rele l la. Konsa m a tou wè kreson an. Ah, bon ti bagay ma chérie. Ban m montre nimewo a. Ah wè. Alo chéri. Alo. Wi chéri, sa va? Kote w ye la chéri? Oh ok, ou sou plas la wi. Sa w panse si w ta vin jwenn mwen doudou? Ah ebyen ok, ou sou pak la la? Ebyen pa gen danje non, m ap kite w ok. Ou konnen mwen. Ebyen m te tou prè a la, talè m ap rive sou ou ok. Ok chéri. Ebyen ok mon amour. M ap tann ou chéri. Dakò bebe. Chet, madanm mwen rele m la, m al kote l. Ki kouch li mete? Ki nimewo kouch li? Bebe. Wi, yon bebe l ye cheri. Tèt chaje. Bon la nou pral chita la pou tann li. Ben. M bò sa toujou. Èske w si ke l klè? Oh, regle, regle, regle. M bò sa toujou. Lè w vini egzekite nonm nan, m ap ba w rès la. Fò w bay adrès ou wi pè a. Ah men. Tout travay pou ou nèt. Te mèt bezwen manman l, papa l, frè l, sè l, tout ap mouri si w vle. Men depi wè n fin fè l ou pa bay lajan pè a, yo k ap pase nan plas la. Pa gen pwoblèm. Lajan m deyò, m konn kote nou chita. Vwala, chak jou n la, konsa n fè l. Ok, sèlman, nou pran lajan m, nou pa mande m ki jan de nèg nèg la ye. E ou pou ba nou, ou ba nou lajan, lajan nan men nou, sou moun ou bezwen tiye w ap di l. Sèlman, nèg la m benyen tiye a. Se yon gwo nèg, men gwosè pòtray li. Li gon ti ponpon cheve nan bouda tèt li. Li toujou a yon bleng bleng sou li. Wi. Sèlman mesye, m ba nou kijan l ye. Ki koulè l? Nwa. Ou bay foto misye? M bay foto l. Kote n ap jwenn, kote n ap jwenn misye? Misye toujou chita nan baz nèg yo Lazoupoutou. Ok, ok. La a n ap jwenn li. An wè se vre, m konn wè yon seri ti mesye ap asiz la ap pale. Wi, wi, menm la fanmi Flixi yo. Ok, ok, ok. Ok. Misye gon ti bagay dèyè tèt li. Pa fè sa, wè. Ok, pa gen Ok. Sèlman, mesye, atansyon, lajan m sou kont mwen, m pa konn nan kaka a moun. Pè a, pè a, pè a, ou pale twòp, ou pale twòp. Ok. Ou pale twòp, pè a. Ban m di, avan demen vin la tcheke nou, n ap tout bagay fèt. An men pa gen pwoblèm. Ok. M ba w misye. Yeah, pè a. Paske m ap tounen la sou 2 jou. Ok. Pou m rezilta. Pa gen pwoblèm. Ok. M ale. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok, pè a. Dakò. Bon, bebe, pou byen di w, avan tou eskiz. Nèg la, se yon nèg m te ansanm avè l, pa vò de anpil bagay l ap fè m pa kontan epi m chwazi kite l men l pa vle kite m anpè. Kòman sa, li pa vle kite w anpè? Ou pa avè l ankò pa vle kite w? Ben, l ap plede di m li renmen m tou epi si pou m gon nèg fòk nèg la pase sou tout li, ben, m chwazi fè vi m men li menm li pa vle kite m an repo. Men se achte l achte w ou di mwen sa? Non, pa achte men bon. Men m deside fè vi m. M deside fè vi m, se bon, se bon. Avè w cheri. Kwè. Si m pa konprann sa k te pase a menm. Ou pa kwè m? Men m kwè w men sa k sot pase a la fè m vin. Bon kisa w vle m fè pou m pwouve w ke m renmen w? M konnen non, m konnen m pa ka kite w men m kwè avè w, m fè w konfyans. Bon cheri ou kwè w padone m vre? Wi cheri, ou konnen m renmen w. M konnen w okipe. Mwen konnen w okipe. Mèsi bebe. Ok. Oh merde! Gadon kreson! Li bon wè kreson. Ou gen rezon Shelly hein. Oh shit! Oh, sa gen la Vava? Misye sou tab li ta manje wi. Oh Vava, nèg mwen wap di sa. Men sa pa anyen non, kreson. Oh mezanmi m ri. Dakò. Wi kòkòt. Gade bebe mesye. Ça va? Vava. Ah, ou fè yon bon afè chérie antouka. Ou gen gou hein. Mèsi Vava. Granmoun nan kite w pa mal kite l. Tèt chaje. Chéri, sanble w pa kontan. Wi. Fò w rete pre nou menm. Pa fache non cheri. Non doudo. Ok. Sinon cheri, sa va byen non? Oh yeah. Nou ap fè bèl moun. Pou m ta kite bèl ti fanm sa ba granmoun. Mesye m ta fè yon mal. Cheri, m konn sa. Wi. Granmoun nan bèl. Mèsi. M wè l bèl. Mèsi Marie Joseph. Pou sa ke w pale de demwazèl la konsa? Non, men yon bèl moun cheri. Fò m ka di se yon bèl moun. Oh, men mwen si doudou, m pap ba w manti. Ok, bebe, mèsi. Ah. Cheri, ou pa bezwen fache, ou konnen mennaj mwen konsa. M fon ti kole, se si m kole. Tant mieux. Ou genlè jalou Shelly. Non. Men relax. Sa, e pa zanmi m ou ye? Wi, wi kòkòt. Avanse la cheri. Cheri, bon ta pran la, ou pa di. Mezanmi, se bèl moun, kounya la nou fè ekip. Se bèl moun. Ok. Sinon, pa anfòm? E ou menm, Fanfan, ou anfòm tou? Zanmi, m prèt pou esploze la wi. Sa k fè sa, cheri? Oh, m nan mitan de bèl solèy la wi, bebe. E nou gen lè damou paske nou abiye menm jan. Wi, toujou, toujou. Wi. E pa vre, cheri? Wi. E pa manti, se serye. Zanmi. Li rakonte m wi, e l ap pale m. Lòt semèn nan l ap pale m plis. Madan Scott wi. Jalou, cheri. E vre. Ou konnen m pa fè jalou. Men jalou pou kisa? Bon, kreson li ye, tout moun ka gen je sou li cheri, relax. Sa vle di pa la? Non, mwen di tout moun ka gen je sou li. Ou menm tou? Non, si se ti granmoun nan, omwen, ti granmoun sa la. Granmoun ou an. Enben, mwen m prale paske m gen yon kote m prale, m pap ka rete non. Oh, ou prale ma chérie? Enben, yon lòt jou, e Scott J. Enben, ok cheri. Lopez. M kontan rekonèt ou. Ma chérie. Ok. M ale. Vin fè bizou pou mwen. M pa gen pwoblèm avè w non, m pa fache. Yon lòt jou, Scott J. Ok, dakò? Ok, m kontan.